mes amours, m espere ke nou anfòm, mwen espere ke nou byen. Ebyen, jodi a la nan videyo sa mwen pote pou nou jodi a la ki se yon poulet au beurre cuit au four. Nou pral wè kòman ke mwen te prepare poulè sa ki trè bon, ki trè delisye, kote ke tout moun pral mande w pou kapab refè pou yo ankò. Rete nan videyo sa pou jiskaske l fini, ou pral wè tout kòman ke m te prepare l. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere pòs. Se tout kote n pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Ok mes amours, la mwen genyen 2 blayi poul. Kisa m fè sèlman pou li, mwen sèlman pike tout kò l. Li lave deja, men mwen pike tout kò l avèk yon kouto, mwen pa filange l, men mwen pike kò l, mwen pa fè lòt anyen ladan l. Nan yon bòl, mwen ajoute la jus de citron, mwen ajoute paprika, mwen mete sòs anglèz, mwen ajoute la yon ti poud jenjanm, mwen ajoute paprika pikanchi, piman kayèn, mwen ajoute oregano, epi la mwen mete fèy zonyon, mwen rache zonyon, fèy zonyon, pwavon, mwen mete yo epi yon piman. La mwen ajoute sèl ladan, mwen ajoute koukouman, epi mwen ajoute yon epis blende, epi la mwen ajoute yon ti moustad, epi, oubyen moutad, epi la mwen ajoute lay, nou wè m ap kraze lay lan, mwen mete l. Epi mwen fè nan melanj mwen an, mwen byen, byen, byen melanje yo, byen brase yo. Kounye a kisa m fè, mwen pran vyann mwen an, mwen mete l, mwen pase l ladan, mwen fouye tout epis mwen yo, tout anndan po poul la, ikonpri ni pwavon, ni fèy zonyon, ni zonyon, mwen mete yo anndan byen, byen, byen marine l. Epi kounye a mwen pral kite l fè yon ti tan pou l kapab repoze. Apre ke mwen fin mete l, kounye a kisa m fè, m ap kouvri l. Ou kapab kouvri l yon plastik, yon napon kèlkonk pou yon ti tan. Kounye a, apre ke li fin repoze pandan 30 minit oubyen inèdtan valè tan ou genyen an, epi la kounye a kisa m fè, mwen mete l nan yon chodyè oubyen yon bonm kèlkonk a presyon, nenpòt sa w genyen an, epi ou mete l, ou pa met dlo ladan l, ou jis mete l pou l kapab swe. Ok? Epi mwen pran yon kastwòl, mwen pran yon bèl moso bè, mwen mete ladan l, mwen mete bè lan li menm pou l kapab fonn. Epi vwala n ap gade men vyann mwen an, se li k fè dlo sa pou kò l, se mezi avèk asezonman ke mwen te mete li bouyi. Kounye a kisa m fè? Nan yon plato oubyen nan yon pirèks kèlkonk, mwen ajoute vyann mwen an epi mwen mete kèk kawòt ladan, epi mwen vide bè m nan ladan, epi apre kwa mwen mete l nan fou anviwon 180 degre jiska 45 minit. Vwala mes amours, n ap gade kòman ke vyann mwen an li byen bèl la, li pa boule anyen, ok? Li pa boule, men li pito byen jòn, li byen pran koulè. Bagay serye, bagay nòmal. Nou kapab gade la. Epi tou, li gon vapè, li gon sant, wow, ki ap degaje ladan, se wow! Apre w fin fè yon pla konsa, m garanti w, kesyon pou w pa jwenn felisitasyon, kesyon pou w pa jwenn tout moun an foli ap mande w pou refè l pou yo ankò a, se koupe m sa sèk. Ebyen mes amours, se resèt sa ke m te pote pou nou jodi an ki se poulet au beurre cuit au four. Donk ou kapab al eseye l pou wè kòman ke li bon, se pa mwen menm sèlman pou ki di w li bon, men ou menm tou ou bezwen al fè pwòp eksperyans pa w pou wè èske se manti ke mwen ap ba ou, èske li pa bon vrèman, èske li pa fòmidab. Ebyen mes amours, donk se te resèt sa m te pote pou nou jodi a. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke m renmen nou anpil.